Kòman nou ye? Jodi an se dezyèm pati nan seri videyo ke m ap fè pou montre w kòman pou fè kòb sou Facebook. Jodi a, n ap antre dirèkteman nan kòman pou kreye kontni yo, ki kalite kontni ou sipoze kreye, epi yon ansanm de konsèy sou kontni w ap gen pou mete yo e kòman pou rive touche plis moun ak paj Facebook ou an. Paske li lojik, plis ou touche moun, se plis ou gen chans fè plis kòb. Donk, men anvan mwen rantre nan detay yo, li enpòtan pou m montre w, pou w ka gen yon ide de konbyen kòb videyo yo ka fè sou Facebook la. Men pou m montre w sa, mwen oblije ap montre w li sou chèn pa m nan. W ap remake la a, mwen genyen de videyo ki an jòn. Sa k an jòn yo, sa vle di li yo limite nan monetizasyon. Pi devan, m pral montre w kisa ki limite, kisa ki tout detay sa yo. Men, nou poko rive la. M ap jis montre w konbyen kòb videyo yo, kèk videyo ka fè. Ann gade, n ap pran 3 videyo la. Gen youn nou wè ki genyen 29 dola, gen youn ki genyen la 785 dola, genyen ki gen 37 dola, eksetera. Donk, sa yo, se pou montre w kòman pwosesis yo, yo fonksyone, men ou menm m si ke avèk chèn ou pral kreye a, kòm w ap kreye l avèk entansyon, dizon avèk objektif pou fè kòb, se si ke w ap pral fè lajan. Nan ka pa m nan li diferan, paske mwen menm m ap fè yon travay ki diferan, m ap pote konsèy, m ap fè yon travay ki pa gen objektif ditou pou fè kòb. Men ou menm, se diferan, ou pral fè pa w la pi bèl, pi pwòp, epi ak objektif sa, donk ou pral fè anpil lajan. Kounye a, paj ou a fin kreye. Ann ale nan detay yo. Donk, yè mwen te kreye ansanm avèk nou paj ki te rele Mister Padja. Ban m ouvri l, m si ke m genyen l la toujou. Ok. M ouvri paj mwen an la. Nan ka pa m nan, paj mwen an vid paske se yon paj m te kreye pou m fè tès. Epi li rete la, donk li vid. M pa mete kontni, m pa mete foto pwofil, m pa mete paj de kouvèti, anyen, m pa envite moun pou abòne. Men ou menm, pa bliye sa m te di w lan, fò w mete yon foto pwofil, fò w mete yon paj de kouvèti, epi fò w envite moun like. Men, sa ki enpòtan jodi an, se kisa ou dwe mete kòm kontni. Anpil nan nou, lè nou gon paj Facebook, premye objektif lan, se mete bagay k ap fè plis moun plezi. Trè byen. Men, gon danje tou nan mete bagay k ap fè plis moun plezi. Gen bagay ki sou Facebook ke Facebook an swa pa tolere. Donk, yo pa aksepte. Donk, w ap twouve l yon ti jan dwòl, poukisa li sou Facebook pandan Facebook pa dakò l? Donk, lefè ke se ou k ap mete kontni an, se si ke trètman Facebook ap fè a, dèfwa, gen bagay ki konn pase. Men lè w pral rive nan kesyon monetizasyon, pral gen yon analiz pi apwofondi ki fèt sou kontni w lan. Si w ap met kontni ki gen vyolans, si se pa fim li ye, si se vyolans k ap fèt sou moun reyèlman, vyolans k ap fèt sou fanm, vyolans k ap fèt sou bèt, sa yo, yo pa dakò. Si w ap met kontni ki a karaktè rasis, yo pa dakò. Kontni ki baze sou otè moun, sou koulè po moun, jan de bagay sa yo Facebook pa dakò yo. Sa vle di fòk kontni w lan, li plizoumwen yon kontni, ann di, ki k ap enfòme moun, oubyen se yon kontni k ap edike moun tou. Sa yo pi fasil pou yo monetize sou Facebook. Kounye a, ann gade pou n wè kèk egzanp kontni ke ou menm ou ta sipoze mete. Sa pral rann ou pi alèz lè ou pral gen pou kreye kontni yo. Men pa bliye, gen youn nan bagay m te di, fòk ou gen talan. Talan, li pa oblije fòk ou konn danse. Li pa oblije fòk ou konn jwe oubyen konn chante. Men ou gen dwa gen talan nan fè yon lòt bagay. Ou gen dwa gen talan, pa egzanp, ou menm ou kreye paj lan, epi ou gen yon lòt moun ki konn fè yon bagay, ou menm ou kreye, ann di, platfòm lan, epi ou mete videyo moun sa a ak konsantman moun nan, ou mete epi ansanm nou kreye biznis sa ki se Facebook paj lan k ap pral pèmèt ou fè kòb. Ann gade kèk konsèy kòman e ki kalite kontni ou ka mete. Mwen pran 5 egzanp de paj ou ka kreye, ann di tip de kontni ou ka kreye sou paj ou a. Premye a, m panse ou ka fè kwizin. Kwizin sa mache anpil sou Facebook, kèlkeswa peyi a. Depi w ap fè manje, tout moun anvi wè moun k ap fè manje. Donk sa a se youn nan egzanp ke w ka pran. Men pou fè kwizin nan, asire w ke ou konn sa w ap fè a. Sa w ap fè a gen moun k ap enterese, ou fè l byen, donk w ap jwenn anpil fanatik e nan yon ti tan ki pa twò long. Konbyen tan ou ka pran pou paj ou a monetize? Sa se youn nan kesyon mwen jwenn. Tan an li depann anpil de ki kantite moun paj ou a rive touche. Yon moun gen dwa gen yon paj, nan yon mwa, li gentan gen 10,000 abòne. Li gentan gen 20,000. Konsa tou gen moun ki ka fè 3 zan ki poko genyen. Li depann de kisa w ap mete kòm kontni, si li enterese piblik ou vize an, epi moun yo ap abòne. Menm lè w pa ta mande yo pou yo abòne, depi kontni an li enteresan, y ap abòne. Sa vle di li depann anpil de kisa w pral fè, kòman w ye tou lè w ap fè l, kòman moun yo resevwa mesaj ou a, epi abòne yo ap vini. Donk, youn nan bagay ki trè trè enpòtan tou, se mete kontni regilye. Ou pa mete kontni chak fwa w sonje. Ou mete, ou gon obligasyon. Ou konnen pa jou, w ap mete 2 oubyen minimòm on grenn pa jou, sitou Facebook. Minimòm li mèt yon foto pa jou. Paske si w pa mete l, donk paj ou a l ap vin pase jiskanba paske depi ou pa mete anyen, Facebook p ap prezante moun paj ou a. Donk lè konsa w ap pèdi odyans ou a. Minimòm yon bagay pa jou. Li te mèt yon ankèt, yon foto, yon fraz, pe enpòt sa li a, paske Facebook bay avantaj ou ka ekri yon panse, ou mete l san w pa met foto. Donk lè sa fò w fè yon bagay kanmenm. Lòt bagay ankò m panse ou ka fè se mizik. Ann imajine ke w konn fè mizik byen, ou se yon beatmaker, ou se yon gitaris, m pa konnen, nenpòt sa w ye an, sa w ap fè a li itil, moun ap renmen l, ou ka kreye yon paj kote w ap fè sa sèlman, epi ou prale. Youn nan twazyèm tip de paj mwen wè ki mache anpil e ki itil tou, se moun k ap fè kou sou Facebook oubyen sou YouTube. W ap fè kou anglè, w ap fè kou fransè, espanyòl, I don't know, sa yo, y ap mache anpil paske se de bagay ki kreye angajman. W ap montre moun nan yon bagay, moun nan wè li gon nesesite, li gon rezon pou l chita l ap gade w. Paske pa bliye, Facebook gen anpil, anpil, anpil moun k ap kreye kontni. Si kontni pa w la, moun nan pa gen yon rezon pou l gade w, m garanti w, w ap mal pou pase. Se sa k fè, li enpòtan, se tankou w t ap kreye nenpòt biznis. Fò w poze tèt ou kesyon, poukisa moun sa a dwe gade videyo pa w la? Otomatikman ou ka reponn kesyon sa a, ou ka kòmanse paj ou a san pwoblèm. Paske repons sa a, se sou li tout baz travay ou pral fè a l ap aksantye. Rezon ki fè se ou pou moun yo gade. Sa pa vle di pou yo pa gade lòt moun, men fò yo gon rezon pou yo gade w. E la etan, vizyalizasyon, abòne, tout moun sa yo ap vin jwenn ou. Sa fè 3 egzanp mwen bay. Youn nan katriyèm egzanp m panse ki enteresan se atizana. Donk ann di ou s on pent, ou se nenpòt moun oubyen w ap fè makrame, m pa konnen kòman yo rele yo, moun k ap fè sandal etc. Ou deside pataje konesans ou ak lòt moun sou Facebook. M garanti w w ap jwenn anpil moun k ap swiv ou. E non sèlman ou ka gen paj la sou Facebook, ou ka menm fè kou an liy, w ap fè kòb lòt fason. Sa trè enteresan. Senkyèm egzanp kontni m panse ki enteresan anpil se kreye mini film, feyton, jan yo rele l lan. Sa yo Ayisyen renmen l anpil, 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 anpil. Depi bagay lan bon, li s on kontni ki enteresan w kreye, m garanti w, w ap jwenn moun ki mache nan lojik ou a. Donk, se te egzanp sa yo mwen te gen pou ou. Ann kontinye byen rapid. Donk, ou fin gen kontni yo ki kreye, ou mete kontni yo, kounye a sa k enpòtan, mete kontni an wi se byen, men fòk ou gen moun k ap gade w. Li pa vo lapèn pou mete kontni si pa gen moun k ap gade w. Donk, kòman pou jwenn moun k ap gade w pandansetan w gen yon paj ki fèk kreye? Pwosesis lan, li senp, fòk ou pataje. Donk, pataje ki kote? Pataje ak zanmi w e pataje sou lòt platfòm. Pa egzanp, si w gen yon videyo sou Facebook, pataje l sou Twitter, pataje sou WhatsApp, pataje tout kote sou Messenger, kote ou ka vrèman jwenn moun ki enterese, paske pa bliye ou poko gen yon odyans, ou poko gen yon fan club ki ka kenbe w. Donk, se sa k fè fòk ou pataje. Pataje nan gwoup. Donk, depi w kòmanse gen paj, fò w nan gwoup Facebook. Donk ou nan plizyè gwoup men se pa nan nenpòt gwoup, ann imajine si se yon gwoup ann Afrik ou ann Ayiti ou ladann sa p ap itil ou anyen. Fòk nan gwoup ki ann Ayiti e sitou yon gwoup ki panche vè sa w ap fè a. Lè konsa moun ki nan gwoup yo ap enterese ak kontni w lan. Lè w fin met kontni an ou pataje nan gwoup ou pataje donk sa ap touche plis moun, w ap jwenn lòt moun ki enterese e k ap ede w pataje. Lè w ap pataje, madanm ou ap pataje, mennaj ou ap pataje, mari w ap pataje, tout moun ap pataje. Depi kontni an enteresan, m garanti w, w ap gen anpil moun ki vin pote kole ansanm avè w e paj ou a l ap gen vizyalizasyon. Kontni w ap kreye yo, gen yon kesyon m konnen w ap poze kounya, se ki kantite minit pou yo genyen? Paske anpil fwa nou gen entansyon fè yon videyo ki gen 1 minit, 2 minit. Wi! La a, gen yon trik ki enteresan. Se ke Facebook bay yon limit minimòm e maksimòm ki pou pèmèt ou monetize videyo w la. Limit minimòm nan se 3 minit. Donk fòk videyo k ap monetize a li gen pou pi piti 3 minit. Epi, autre chose, fòk li genyen maksimòm 45 minit pou yo aksepte monetize. Bon, m si ke ou pa pral kreye yon kont 1 45 minit, se pa fim w ap fè, li difisil pou rive nan nivo sa. Men fèt atansyon, fòk li an pi piti 3, pi plis 45. Donk kounye a la, videyo la gen 3 minit, men m pa di pou pa kreye kontni ki pi piti ke sa. Pa bliye, lè w fèk kòmanse, ou bezwen kreye yon odyans, ou bezwen yon videyo tou, mwayennan ke l bèl, li gen dwa 30 segonn, li gen dwa 50 segonn, paske ou bezwen moun vin abòne, ou bezwen kreye yon angajman sou paj ou a. Men nan moman paj la monetize, ou deja konnen videyo sa yo, yo menm yo p ap ka fè kòb, paske fò l pou pi piti 3 minit. Lòt pati ki trè trè enpòtan, se ki kantite abòne ou sipoze genyen pou reyisi kòmanse genyen monetizasyon oubyen pou paj ou a kalifye pou piblisite pase sou li. M te di sa nan premye videyo a, fò gen pou pi piti 10,000 moun ki like paj ou a. 10,000 moun sou Facebook se bagay ki trè trè fasil. Li pa difisil ditou, mwayennan ke w ap kreye yon kontni ki orijinal, li itil, donk 10,000 moun se fasil paske nou gen yon bon ti kou Ayisyen ki sou Facebook kounye a. Donk, ann imajine ou deside fè paj ou a tou ou pa fikse piblik ayisyen an. Trè byen. Poukisa m di trè byen? Paske ann Ayiti, nou pa vrèman gen anpil moun ki sou Facebook si n ap konpare l ak lòt peyi. N ap pran egzanp. Isi Brezil, genyen yon afè de 210 milyon moun k ap viv. E nan 210 milyon, se prèske 95 pousan popilasyon an ki konekte. Donk, lè m di konekte, gen moun ki gen yon smartphone nan men yo. Sa vle di, si w ap kreye kontni an pòtigè isi, o Brezil, m pa konnen, oubyen yon kontni ki pa gen vwa sou li, ou ka touche yon lòt piblik, sa m panse l trè byen. E, youn nan bagay ki enteresan, ou ka ann Ayiti, ou touche piblik ki ann End, ou touche piblik ki an Chin, ou touche piblik ki an Kore di Sid, whatever, se pa videyo w lan, li pa gen fwontyè. On sèl bagay k ap ba l baryè, se lang lan, si w pale ladan l. Donk, si w pa pale nan videyo w la, li pa gen fwontyè, nenpòt nasyon gade l. E videyo sa yo, se yo ki fè plis kòb, paske yo fasilman viral. Donk, yo fasilman gen tout moun nan tout peyi k ap gade yo, videyo sa yo, yo pral nan milyon. E youn nan bagay ki fè Mister Bean toujou fè anpil vizyalizasyon, se paske nan videyo l pa pale. Pe enpòt ou t ayisyen, ou t afriken, ou t ameriken, whatever, ou ka gade videyo l yo paske li menm se jès li yo ki pale pou li. Donk kòm jès yo menm yo pa gen nasyonalite, sa vle di nenpòt moun gade. Si ou menm ou konte fè kwizin, konsèy mwen pou ou tou, ou ka eseye fè videyo san w pa pale. Sa yo, y ap mache mwayennan imaj ou bèl, w ap kreye bon bagay. Youn nan bagay mwen p ap bliye di w anvan m ale, se ke tout sa w ap fè, fòk objektif premye an, li pa lajan. Se vre, nou tout ap travay, nou tout ap goumen pou n gen kòb. Men fòk se pa li ki devan zye w, sinon ou p ap gen pasyans pou fè travay w ap gen pou fè a. Pe enpòt ke ou te wè yon lòt moun gen ki te la anvan w ap fè 20,000 dola, 30,000 dola le mwa, ou menm fò w gen pasyans. Sa pa vle di, kou w kòmanse paj ou a, demen si Dye vle w ap tou kòmanse jwenn kòb. Non, li pa konsa. Fò w gen pasyans, ou kreye paj lan, ou kreye kontni, pataje kontni, kreye odyans, ou kreye yon gwoup de moun otou de ou, e se sa ki pral pèmèt ou reyisi genyen nonb de vizyalizasyon ou bezwen an pou w ka kòmanse fè kòb. Donk, konsèy mwen pou ou, paj ou a li fin kreye, nan premye pati a se sa nou te moutre w, kounye a ou kreye kontni sou li, m vrèman swete ou kòmanse voye foto, montre m screenshot pou di m kòman sa ye epi ansanm n ap akonpanye pou n wè kiyès o final k ap rive genyen monetizasyon an anvan, k ap rive kòmanse pran kòb la anvan. M p ap bliye tou pou mwen felisite youn nan fan yo ki voye yon screenshot pou mwen de kantite kòb li fè mwa sa a sou Facebook, m kwè se 5400 dola li fè sou Facebook. Donk sa ou menm ou ka fè bokou plis, se sak fè m renmen di sa. Nan tit videyo a m mete 1000 dola, men ou ka fè vrèman 5 fwa, 10 fwa, 20 fwa plis ke sa, mwayennan ke w gen volonte, ou fè l estratejik e ou mete tout fòs ou ladann, w ap fè kòb. E youn nan bagay ki trè trè enpòtan se ke lè w ap fè videyo a, asire w ke w gen yon mikwofòn. Menm lè w pa gen yon bon kamera, men moun k ap gade w la fò l tande sa w ap di a si w ap pale nan videyo a. Men si w p ap pale, ou bezwen yon bon kamera avèk limyè si w ap fè yon videyo p ap pale. epi w bezwen yon moun ki konn fè montaj pou l fèt byen. Men, si w ap pale fò w gen bon microphone. Donk, la, nan pwochen videyo a, mwen pral montre w kounye a kòman pwosesis monetizasyon an li ye, kòman w ap monetize videyo a e kisa vrèman ou sipoze fè. Sa sitou l ap konsène moun ki te gen paj deja yo ki monetize e ki pa konn kòman pou yo fè, oubyen tou moun nan gen paj la, li pa menm poko konn kòman pou l gade èske li monetize. Donk, pi devan nèt, nan pral montre w kòman pou mete ad yo sou chak videyo oubyen kòman tou pou mete l otomatik. Ou ka fè 2000 dola sou yon videyo, 3000 dola, sa pral depann de ki kantite moun videyo a touche. Donk, n ap kwaze demen si Dye ve nan menm lè sa pou twazyèm pati an, pou n ka montre w kòman pou fè kòb sou Facebook la. Mèsi anpil. Deja m swete w bòn chans nan travay la.